Radio Pam TV. Âme serait bien pire dans la demeure du silence. Si se pa t Senyè a ki pote nou sekou, gen lontan depi mwen ta mouri deja. O, lènmi an ta fini ansanm avèk nou deja. Lènmi an ta disparèt nou deja. Lènmi an ta fè move kou sou nou deja. Si te pa t Senyè a ki te pote nou sekou nan lè sa, Senyè Dye, nou egzalte non w, nou glorifye non w, nou di w mèsi pou sa w ye e pou sa w ap fè, pou sa w ap kontinye fè nan lavi nou, Senyè. Nou pa gen mo nan lè sa, Papa. Nou pa gen mo, Sentespri. Men yon sèl bagay ke n ap di w mèsi. N ap di w mèsi pou sa ke ou fè nan lavi nou, Senyè Dye, dèske nou te nan fènwa, ou klere chemen an pou nou, ou ban nou limyè. Kounye a n ap viv, kounye a n ap viv, ou padone tout peche nou yo. Wi, ou padone tout peche nou yo. Ou geri tout maladi nou yo. Ou wete nou nan bouch twou a. Ou beni nou. Ou fè n wè jan ou renmen nou, Senyè. Ou gen pitye pou nou nan lè sa, Papa. Nan lè sa, Senyè. Gen yon moun k ap di w mèsi nan lè sa. Gen yon moun k ap di w mèsi nan lè sa pou sa w fè nan lavi l. Gen yon moun nan lè sa, Papa, k ap di w mèsi pou kote l te ye, pou kote l sòti, pou kote ou menm ou pran l, pou kote w rive ansanm avè l, pou kote w mete l. L ap di w mèsi. L ap di w mèsi nan lè sa, Papa, paske se ou menm senpman ki merite glwa sa. Se ou menm senpman ki merite louwanj sa. Se ou menm senpman ki merite adorasyon sa. Gen yon moun nan lè sa ki te fin peri. Gen yon moun nan lè sa ki te fin pèdi espwa, Senyè. Ke w al chèche l, ou geri maladi l lan, Senyè. Ou mete l kanpe sou de pye l ankò, Sentespri. Ke l ap di w mèsi, paske ou te tande l lè l t ap lapriyè nan pye l. Se pou rèl li rive nan zòrèy ou, Senyè. Ke pa vire do w ba li, Papa. Pa vire do w ba li, Papa. Paske lè l te nan fènwa, se ou menm ki te retire l nan fènwa. Ou mete l nan limyè. Men kounye a, l ap temwanye grandè w, Senyè. Nan lè sa, gen yon moun ki fin pèdi espwa. Gen yon moun ki fin dekouraje. Gen yon moun ki sèl, Papa. Men nan lè sa ki bezwen prezans ou. Sentespri, l bezwen prezans ou nan lè sa. Gen yon moun nan lè sa, Papa, ki bezwen prezans. Gen yon moun k ap soufri avèk yon maladi ki bezwen prezans ou. Gen yon moun ki gen yon doulè nan lè sa ki bezwen prezans ou. Gen yon moun ki gen yon pwoblèm ki pa konn kisa pou l fè, ki bezwen prezans ou nan lè sa. Tanpri, Papa, al touche l kote l ye a, Senyè. Gen yon moun k ap soufri avèk yon doulè nan lè sa, Papa, ki bezwen prezans ou, ki bezwen yon konsolasyon, ki bezwen w touche l nan lè sa, Papa. Si w pa touche l nan lè sa, Papa, ke l p ap viv. Si w pa touche l nan lè sa, Sentespri, ke l p ap gen lavi ankò, Senyè. Nan lè sa ke nou mande w, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, ke w va touche l, ke w va touche l, Sentespri, ke w va touche l, ke w va retire l nan pozisyon kote l ye a, ke w va retire l nan tristès kote l ye a, ke w va retire l nan kalamite kote l ye a. Ou va retire l nan chemen kote ènmi an mete l la. Ou va retire l nan twou kote ènmi an fouye pou l tonbe a. Ou va retire l la, Senyè, paske l konte sou ou. Li konte sou prezans ou. Li konte sou mizèrikòd ou, Senyè. Paske ke w ap fè l pou li, Papa. Senyè, tanpri nan lè sa, nou remèt tout sa k pa kapab yo nan men w. Nou remèt tout sa k ap soufri yo nan men w. Tout sa ki pèdi espwa yo, nou remèt yo nan men ou, Senyè. Ke ou menm ou va pote delivrans pou yo. Ou va pote sekou pou yo. Paske yo ap chèche sekou nan men ou. Paske yo ap chèche sekou lakay ou. Gen, Senyè Dye, ki gon dlo nan zye ki pa janm chèche. Gen yo ki gon tristès ki pa janm sòti. Gen ki gon kè sote ki pa janm sòti sou yo, Senyè. Men nan lè sa, Papa, nou mande w prezans ou kont yo, Senyè. Nou mande w prezans ou, ke prezans ou anvayi yo. Ke prezans ou fè yo limyè nan lavi yo. Ke prezans ou briye nan lavi yo, Senyè. Paske se nan ou y ap chèche sekou. Genyen papa nan lè sa ki vin jwenn ou avèk yon doulè. Genyen nan lè sa ki vin jwenn ou, Senyè, avèk yon maladi ki pa kapab ankò. Tanpri, Senyè, ou va di yon mo. Ou va di yon mo, Senyè Dye. Ou va di yon mo pou yo. Menm jan nan Sòm 126 di, moun ki t ap kriye lè yo t ap pral avèk grenn pou yo simen nan jaden yo. Yo te gen yon dlo nan zye, yo te gen yon tristès, yo te fin dekouraje, paske yo ta pral plante avèk yon dlo nan zye, yo pa t konn kisa pou yo te fè. Se konsa, Senyè Dye, nou gen moun nan lè sa ki ap soufri, ki ap vin jwenn nou avèk yon doulè ke yo pa kapab ankò. Tanpri, bon bèje fidèl, nou konnen ou se Bondye ekselan. Nou konnen ou se Bondye ki fè operasyon san kouto. Nou konnen ou se Bondye ki geri tout sikatris ki ouvè, ki pa ka geri. Ou menm ou ka geri yo. Nan lè sa, Senyè Dye, tout sa yo ki vin jwenn ou avèk tristès, avèk dezolasyon, Senyè, ke menm jan, lè sa yo ki ta pral plante avèk tristès, avèk doulè, avèk soufrans, avèk dlo nan zye, men lè jou rekòt la rive, lè yo t ap retounen, Senyè, yo te retounen avèk bèl chante nan bouch yo, sitèlman yo te kontan lè yo t ap pote rekòt la retounen lakay yo. Se konsa, Senyè, gen moun k ap tann yon delivrans nan men w. Gen moun k ap tann yon solisyon nan men w. Gen moun k ap tann ke w leve defi an pou yo. Defi ke ènmi an te ba yo an. Defi ke ènmi an te di yo p ap janm anyen an. Lè ènmi an te di yo p ap janm pwospere a. Yo bezwen yon chante tou nèf pou yo chante devan ènmi an. Pou yo fè ènmi an wont. Pou yo di ènmi an se Bondye pa m nan k Bondye. Wi, nou konnen se ou menm ki Bondye. Pa gen yon lòt ankò, Senyè. Pa gen yon lòt. Yo bezwen yon bèl pawòl. Yo bezwen yon bèl kantik. Yo bezwen yon temwanyaj tou nèf, Senyè. Tanpri nan lè sa, nou mande w, Senyè, ke w va pase vizite tout sa yo ki atriste, tout sa yo ki pa gen pèsòn, tout sa yo ki fin dekouraje. Gen ladan yo, Senyè, se ènmi an ki kondane yo. Ènmi an di yo p ap janm anyen. Men nan lè sa nou mande w ke w va leve defi a pou yo, ke w va pran pozisyon pou yo, ou va kenbe men yo pou mennen yo, Senyè Dye, tounen kote ènmi an li menm li te kondane yo an. Kote ènmi an li menm li te di yo p ap janm anyen an. Ke se ou menm ki va pran yo a men pa w. Ou va delivre yo. E yo menm yo va temwanye grandè w. Yo va di se ou menm ki Bondye. Paske wi, ou se Bondye. Ou leve defi. Ou leve defi. Ou geri maladi. O Senyè, nan lè sa, Papa, vin pote yo sekou. Vin pote nou sekou paske nou san sekou. Nou pa gen pèsòn pou nou rele. Se ou menm senpman pou nou rele nan soufrans yo, nan kalamite yo. Lè nou santi nou sèl, lè nou santi nou pa gen espwa, n ap chèche sekou lakay ou. Wi, Senyè, nan lè sa, gen moun ki pa gen sekou. Gen moun k ap chèche sekou lakay ou. Tanpri, Senyè, pa kite yo wont. Pa kite ènmi an di kote Bondye yo an. Pa kite ènmi an di kote Bondye y ap rele maten k apremidi an. Poukisa Bondye pa yo a pa vin delivre yo? Senyè, nou konnen nan pawòl ou, lè ke ou fè silans, se paske w ap travay pou nou. Lè ke nou pa tande ou, se paske ou gen yon plan pou nou. Se paske w ap trase yon plan pou nou, Senyè Dye. Wi, ènmi an gen pou l wont. Ènmi an gen pou l sezi. Lè ènmi an wè nou geri. Lè ènmi an wè nou pa malad ankò. Lè ènmi an wè nou pwospere. Lè ènmi an wè nou kanpe sou de pye nou. Lè ènmi an wè n ap fè pwogrè. Ènmi an gen pou l wont, Senyè. Maladi yo nan men w. Touche yo nan lè sa, Senyè. Pandan w ap pase, Senyè, pase vizite yo. Pandan w ap pase nan lè sa, Senyè, geri maladi yo. Pandan w ap pase nan lè sa, Senyè, o, kokobe yo, pase vizite yo. Sa yo ki sèl k ap dòmi nan lari yo, pase vizite yo. Sa yo ke ènmi an prizonye. Sa ke ènmi an mete yo an kaptif. Sa ke ènmi an di ke yo p ap janm anyen. Ke pase vizite yo nan lè sa. Fè yo konnen ou la ansanm avèk yo. Fè yo konnen ke ou pa abandone yo. Fè yo konnen ke y ap viv, yo gen yon moun k ap voye je sou yo. Tanpri, Papa, yo konte sou ou. Yo konte sou prezans ou. Yo konte sou mizèrikòd ou. Paske se ou menm ki limyè yo nan chemen fènwa ke yo ye an. Nan chemen fènwa ke yo ye an, ke yo pa wè limyè. Se ou menm ki limyè yo. Se ou menm ki k ap vin klere chemen an pou yo menm, pou yo ka pase. Senyè, nan lè sa, yo konte sou ou. Ba yo prezans ou. Pa kite ènmi an jwe sou yo. Pa kite ènmi an di yo kote Bondye yo an. Paske nou konnen ou se Bondye tout bon. E apre ou menm pa gen yon lòt. E apre ou menm p ap janm gen yon lòt. O non de Jezi.